Bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen rantre lakay nou avèk yon lòt videyo. Mwen vin fè nou tande Boss Bang k ap kase met nan bòl Carlem. Li menm arive trete l radòt. Epi li fè konnen ke laplipa de jounalis Ayiti yo, yo pa regle anyen k serye ke chita voye monte. Mezanmi, ann tande. Sa radòt sa ki radòt ki kanpe Montréal kap di bat bravo pou la jenès fè kaka sa sa itil on radòt on bipolè on pèvè nasisik ki ap itilize feblès yon pèp yon nasyon bon Bon wè, mwen si m te bezwen fè buzz, gen bagay m te ka ekri, m pa kwè nan radòt sa. Men kisa sa itil moun kounye a jounen jodi an, menm salopri w ap denonse yo, menm geng, geng, chèf gang w ap denonse yo, se menm moun sa yo w ap rele pou moun ka gade w, pou montre w gen moun dèyè w, se moun sa yo w ap bay mikwo. Kisa w fout itil moun? Epi si se menm moun sa wap pran foto wap rele yo nan telefòn wap pale avè yo. Yo, guys! M di Bondye mèsi pou moun ke m ye a. 2021 an, se 2021 se kòmsi se yon chif enpè. Sa di fò kòmanse travay sou tèt ou. Men m te di l, e gen bagay gen nèg ki pa ka fè yo konn sa. Men, Kisa sa e moun sa w kap ede la jenès la map gade salopri an dat li kanpe la kaka chita kanada ap ranse pa gon goud nan mouda w ret kay moun ap ranse epi nou menm bann nou anpil nan nou sòt nou enbesil kòm nou pa renmen moun epi nou tonbe fè jalouzi kou yo pale mal de xy kòm nou pat renmen epi nou renmen sa. Nou pran entènèt lan, Facebook lan fè l tounen yon kòmsi yon kot, sa yo rele lakou a o Kanada. Epi n ap jije moun. Yon salopri t rete la pa regle yon mèd, ap pran pòz ap denonse moun. Lè w fin denonse a, sa w fè? Se bann ti visye nou ye, chita ap fout mande moun. Mande pou fè radyo, ki radyo? Bagay kaka entènèt, si Facebook fèmen li bagay. E n ap derespekte moun ki travay. Men, yo, m sot fè yon foto la. E m pa konnen si se, m ap rive yon kote la nan 2 minit. Si se moun kòmsi ki follow m k ap pataje, ou wè lòt la kanpe, se la m vire Jezi. Lòt la kanpe epi l di w ke, ok, m ap pran nan lòt limyè a. Lòt la kanpe l di w ke, o, men tèl bandi gen tèl kòb nan men l, k ap fè foto ak kòb. M fèk wè l la. Men se yon GPS mwen m ye la, m Naples Florida. Ok. E pa la. M ap vire pi devan. M Naples Florida. Men, m wè yon bagay, nèg la, kòmsi, m ap met GPS la, nèg la ap montre w foto yon lòt bandi ki fè foto a lajan. Men ou, kòmsi ou plis bandi ke bandi kidnapè. Premyèman, w ap rele yo. Ok, vwala, fò m retounen. Premyèman, w ap rele yo. Dezyèmman, pandan w ap rele yo a, w ap pale avè yo, se yon mank de respè. Ou konnen Kanada, bon, kòm se fucking fake jounalis nou ye, bon, nou pa anrejistre. E m ap di nan pasan, m se sèl ayisyen ki jounalis, ki se yon pwodisè Kanada. De tout fason, nou konn sa deja. Konfinman la, yo ban m plizyè ti kòb. Nou p ap di l paske, ok, ok. Nou p ap di l, men nou menm yo p ap ban n anyen paske se jounalis Facebook nou ye. M p ap rete, m ap chache yon adrès la tou an menm tan. E pa la lòt bò a. Men, nou menm Ayisyen nou sitèlman sòt n ap kouri dèyè moun. Oh! Depi moun nan di li rayi yon moun, nou renmen l. Men radòt sa yo. Mwen menm m toujou di yon moun sa menn. Revolisyon pa fèt san lajan. San bann kokorat nou ye n ap fout mande. Ok, lè w poste chèf gang, kòman yo Ti Lapli. Lè w poste chèf gang, m pa konnen mawozo, bagay jan yo di yo, m pa fò ladan yo. Oh, Jezi. Ah, Letènèl dèzame. M fèk rate l ankò. Fò m fin di pawòl la, paske GPS la nan telefòn nan, men lè spirit la di m di yon pawòl, e m oblije lage l. M oblije tou lage l yon fason m pa vle kòmsi pou m pa di pawòl yo. Men lè w dat n ap poste chèf gang, dat n ap fout denonse, sa sa itil popilasyon an? Menm nan nou se yon bann ti visye nou ye, n ap mande. Mwen m toujou di kòman wè chita Boss Bens ap mande cash app zèl. E kokorat nou ye. Au detriment de la population haïtienne n ap fè kaka. Men on nèg kanpe l kanpe li di tèt li oh m ap defann moun, bat bravo pou la jenès kaka k ap fèt. Bullshit. W ap manje. E m ap di sa m gen pou m di a. E tout moun ki konnen m konn kiyès ki Boss Bens lan. M pa nan ti visye a pyès nèg. Petèt se la. E m santi spirit lan te di m di pawòl sa. Men lè w kanpe, paske nou menm nou se yon bann ti enbesil nou ye. N ap, n ap, oh, ok. Misye, e la wi. Misye, ah, misye poste tèl bagay, tèl bagay, nou kontan. Men, kisa sa itil? Èske dcpj ou ye? Èske w ap fout travay pou lapolis? Dat w ap fout denonse, sa sa itil popilasyon an? Se vre ok gen anpèn vòlè. Men nou konnen gen vòlè. Men lè w fin fè tout tenten sa w pale tout tenten sa, kisa sa fout itil nou? Anyen. Li pa fout itil nou on merd. Men malerezman an bann moun ki oh eh bat bravo pou ki fout fout fout. On moun ka di Boss Bens pale avèk jenès lan, y achte kay, y achte machin, yo fout gen diplòm. Men lè w fout kanpe w ap denonse, fè kaka, pale tenten, eh, ou pa sipèsta, bullshit, nou pa fout on merd. Epi sa k terib la yo konnen. Mwen m ta renmen di moun sa yo, ok, ou Kanada. Si sa w ap fè a bon, konbyen blan fout ki konnen w? Al fout pran yon lè la peye 2 3 mil dola la nan televizyon ou pa kapab. Men kòm ayisyen bann moun sòt. Kòm se yon bann moun sòt ki ap gade w. Men moun ki save yo, moun ki entelijan yo, ayisyen ki save yo, yo gade Boss Bens. E lè yo gade m, yo pa p pran pou merd. E m te di sa wi. M te di m pa Johnson Napoléon. Se yon ayisyen ki enspire moun. Se yon frè. Li konn sa. Dayè li te rele m pou sa Bondye te di m. E fè deja. Pou fen dane a, m fon ti kanpe paske m pa konprann bagay sa menm.